Bonjou, bonswa medam e mesye, se Robenson ki antre nan kay nou. Mwen vin prezante nou yon videyo kote Rutshelle pral pran repons nan men Ki pat ko konprann kiyès ki Fantom. Wap pale dènye show la. Yeah, because rap map fè la kounye a, ti jèn nan gentan konnen m deja. Yo nan lari a chak jou avè m, yo konnen kiyès m ye. Men gen moun ki wè Fantom de lwen, men yo pa konn kapasite Fantom. 9 me te Bondye te ban m chans la pou m montre yo kapasite m. Anpil moun te wè sa. E nou menm nou te felisite w la. M te wè sa tou, m te wè sa. Ou te gon lòt, ou te vann o nivo jan tou ou te vèti, jan w te abiye, e jan ke w te kanpe, anpil moun te panse. M ba yo pati onorab la, aprè sa m ba yo pati bad boy la. Enteresan, enteresan. Lè w jwenn ti jèn sa yo ki renmen w Fantom, sa pa di w ke ou ta dwe gon pi yon konpòteman petèt sa yo bezwen w bon, pi bon konpòteman, e donk pou sòt pou ta sa ta mete w pi wo, sa. Okontrè, okontrè, ou di, m pa renmen lè w di mo konpòtman, ou konn sa fè m pa renmen l la tou. Konpòtman se si ou t ap tande Fantom ap fè gang nan lari a, ap mache touye moun, ap di sa. Non, non, se pa sa, non, Non, mwen menm mwen just di jèn nan k ap vini an, men kijan sosyete a ye, men kijan pou yo konprann li, pa kite sosyete chanje w, men se ou k pou chanje yon sosyete. Ou gon bann ti jèn ki lekòl nan men w? Of course, yes. M gen anpil m ede tou. Gen anpil yo wè la e mwen m ede yo. But m pa bezwen nan fè pèsonalite di kiyès. Kijan w ede yo? Kòb m genyen an li pa ase pou m ta bay. M ede moun wi. Gen, si m di w gen moun m peye lekòl pou yo, m pa janm fè djòlè. Sa e premye fwa m ap repete yo. Gen moun m peye. Men aprann mwen ke w ede moun. Gen moun m peye kay pou yo, m pa janm nan fè djòlè. Paske because m konprann depi w ap fè yon bagay pou yon moun, w ap montre lemond li, se pa kè w ki fè l. Se yon bagay w ap fè pou w fè show off. M pa nan fè show off mwen menm. M fè yon bagay ak kè m, m fè l ak, m konn fin fè l. Bon, tankou dènyèman anvan m vin isit la, gen yon ti piti m peye lekòl, m peye yon ane lekòl pou li. Li vin devan m, lè misye vin devan m, l ap pale avè m, m di misye, yo kiyès ou ye? Misye di m, ou pa raple w men? M di misye, non. Misye di m, oh, ou peye lekòl mwen kounye a m te pase, men kanè a m vin montre w, m fèk sot pran kanè m pase la ankò. Misye di, e pa kòb m dèyè nan men ankò. M jwenn demi bous lekòl la. Ou pa konprann? Menm jan gen yon lè m chita gen yon ti piti menn. Bagay sa te fè m mal anpil, ti piti a li sot jis Matisan a pye. Vin kote w. Dènyèman la bagay lè peyi cho wi, misye mache, ki laj misye ka genyen? 14 an. Ou wè lè misye vini an dlo sot nan je m, konn poukisa dlo sot nan je m? Because misye di m yon de mo ki fè m ki fè dlo sot nan je m, men m pa t gen kòb nan moman an. Misye di m yo, tout kote m pase yo di m si m tcheke Fantom l ap ede m. Li di m bezwen kòb pou m fè yon ti komès, li mèt yon sachè dlo. Konbyen kòb yon sachè dlo vann? 40 dola. Waw. E lè sa w pa t gen, ou pa t gen 200 goud la? M pral di w sa m fè misye, m di m pa, m di misye yo man, kote w soti? Misye di m Matisan. Sa vle di ou wè nèg la soti nan zòn geto a, malgre yo pa ba l posiblite pou l bagay, li te ka al fè toutè, al kenbe zam menm jan a tout nèg, but li pa chwazi sa. Li travèse tout fwontyè peyi lòk wi. Li mache a pye, l vin jwenn mwen. M di misye, you know what man? Ale wa tounen kote m mèkredi. Misye di m, jeneral, m pap ba w manti. Ou wè peyi lòk, lè m pran lari a, e riske m riske m, tèl bagay fè tèl jan. Ou konnen papa m deplase m al kote yon moun, m fè l prete m 600 dola. Pandan nèg la te bezwen yon sachè, m di misye men 600 dola a. Dènyèman anvan m vin la, misye vin kote m menn. Misye di m, jeneral, m manje kòrèk, m ede manman m. A 600 dola? Sachè dlo vann 40 dola alepòk. Li ka achte plizyè sachè. Sa vle di m pran plizyè sachè. Ou gon fondasyon? Kòmsi. Yeah, m gen youn m ap eseye bati la, but m pa vle fè l jan nèg yo ap fè a. Oh, kijan sa pase? M pa vle fè l kòmsi pou l vin yon biznis, m pa vle fè l. Oh, majorite fondasyon nou wè yo la. Ah, gen anpil ladan yo, men Dadou gen de manti fò n pa bay tèt nou verite. Ebyen se pwoblèm sa moun pral gen avè m. Èske fondasyon ede vre? Bon, nèg yo gen anpil fondasyon, nèg yo. Non men yo fè, yo fè, gade yo fè yon ti madjigridji, ba w manje, bay de twa grenn moun manje, ba w de twa sesi, epi fè yon videyo lage l. Mwen menm si m gon fondasyon m pa pral nan fè videyo pou m montre w ben sa m ap fè. Men sa petèt ou si ou ka stil gen fondasyon ou pa fè foto, ou pa fè videyo. M pa fè show off, m pa ladann. Ou fè sa w gen pou fè. Bon, kilè sa mwen menm Queen B, Ti Bouton, nou deplase n al, sa gen 2 zan, n al nan Sen Vensan kot ti pil moun enfim yo. M jwe avè yo, m chante pou yo. M menm rive nan yon kote m ap soufle dife anba recho babekyou. Se ti foto sa m te lage pou fè, pou pa y ap trip sou mwen. M ap soufle chabon. Ou te pot kado pou yo? Yeah. Ok. Ou pa konprann? Se bagay sa m pa pral montre moun yo. Ok. Paske because mwen menm si m fè yon fondasyon frè m, m ap fè l pou m ede a kè m. Because se prensip sa manman m ban mwen. Ok. Fè li, men w pa bezwen ap fè foto. Non, m pa bezwen nan fè show off. Dèfwa tou foto a li la pou l jistifye moun ki lòt òganizasyon k ap ba w kòb. Wi, m ka fè l. M voye l bay lòt fondasyon, lòt òganizasyon. Men m pa pral nan pibliye l sou paj mwen, sou okenn kote. Non, non. Ok. Jiskaprezan, e de tout sa w ap di a, m santi w se yon nèg k ap viv e w ap viv nan po w. Non, trè byen. Fantom, ou gen plizyè bagay. Ou gen plizyè bagay e n ap pral pale de bagay ki trè resan. Ou te moute o kreno e dayè ou te pale de sa, ou te eksplike de sa. E nou kapab di e diferans ke ou te gen avèk Rutshelle Guillaume. E nou prale trè dirèk paske. M pa gen diferans a pyès moun. Ok. Men kijan m ye, Dadou. Si dwèt sa a, si men sa a e li k ap lonje ban mwen, m pa ka vle koupe l. Sa vle di kisa? Tankou si, tankou lè m pa t mwen menm nan, tankou m nan, ban m pran yon egzanp klè avè w. M nan dezè, m swaf dlo. Ou parèt devan m ou ban m bidon dlo sa a. An pasan dlo sa e pou ou wi. M konnen ou ban m bidon dlo sa a pandan m nan dezè m pa t ka jwenn, swaf prèske tiye m. Demen Dadou, si m wè w, M fè kòmsi m pa konnen epi m mande sa w te ye. Fò w di m, oh, men sa m te ye. Oh, menm si m te gen gildiv la, fò m sonje. Fò w fè m sonje. Ou pa konprann? An esplikasyon, kisa w vle di? Premye gout dlo k leve la, ki leve mayi w la, mayi w la, sonje l. Sa vle di. Tou vit tou swit medam e mesye mwen pral prezante nou Rutshelle ki pote repons pou Fantom deja mèsi. Sonel avèw menm jan ak Carel. M Bon li di ke se li k fèm ou konnen chak moun semèn sa ap di se yo k fèm. Li di li di non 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 semèn sa vreman chak tout moun ap pran kredi. Donk wap byen pase konsa eh. So li di se li k fèm. Pa site non, pa site non atis non, pa site non. Zanmim. Non e pa ou, e pa ou menm. Li di se li k fèm. E li k fèm, se li k fèm. Yo bezwen kredi. Fè buzz. I don't know. Eske li te pwodui w? Men m konnen premye moun vreman ki wè m ap chante e ki te kwè nan talan an. Gon bagay nan fi sa se te Carel. Ok. An 2011, 2011 wi, m al chante nan Havana Guitar Night. Epi m chante Kite m konnen pou la premyè fwa. Epi Carel di non, wè ti dam sa, m vle l vin nan show Carel la demen si Dye vle. Swa 2011 ou 2012. Ok. Li di mwen vle l vin nan show Carel la demen si Dye vle. Men premye entèvyou m nan radyo. Carel pran kontak a Fabrice Rouzier, li fè Fabrice Rouzier pwodui Kite m kriye. Donk si gen youn nan moun. Ki mete w la jodi an. Ki dorije la. Ki patisipe nan moun ke m ye jodi an. Ok. Li pa lòt ke Carel. Gen anpil lòt moun. E lè yon moun, se tankou m ta di w, ou mande m fè yon mizik avè w, se paske w konn sa m vo. Vo, yeah. Jiska dènye albòm mwen an, mwen pa janm mande moun chante avè m. Se dènye albòm mwen an, vreman m gon Congolaise superbe ki rele Vibi ki chante sou li, gen Stitches ki son rappeuse bò isi an ki rap sou li, epi gen James Germain avèk Jay Perry avèk Michael Brun. Ki chante sou albòm nan. Yeah. So se sou albòm sa m konnen m rele moun, m di bon vini, m bezwen w chante yon mizik avè m. M pa janm fè sa. Se toujou moun ki di Rutshelle, m ap fè yon mizik, m ap mete w sou li. Ok fine, pa gen pwoblèm. Epi lè w fin fè sa, moun nan di li kreye w. Sèl konsèy, sèl konsèy m ap bay kèlkeswa atis ki fèk ap parèt la, konn ak ki moun w ap chante. Konn kijan w ap oryante karyè w. Apre sa pou demen si Dye ve. Pou moun pa di yo k pwodui w. Non. Pou pa dwe pèsòn moun. Mwen m pa dwe pèsòn moun. M dwe nèg anlè a paske l te ban m on talan ki fè anpil moun te kwè ladan l. Bon, Rutshelle, ban m poze w yon kesyon. Kite m. Mwen diw mèsi dèske w te chwazi gade videyo avèm ebyen pa bliye pataje abòne kòmante.